Ayayay. Nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la, madanm, mesye. Pou la senp e bòn rezon, lankèt, c'est une enquête multidimensionnelle. Paske pa bliye ke se yon ankèt fò l gade l sou plizyè ang, politik, ekonomiko, sosyal, diplomatik egalman e jewopolitikman palan. Paske ankèt la se pa yon ankèt kòmsi ki pral kòmanse la k fini la, jis yon kesyon de bandi, mèsenè ki antre lakay prezidan Jovenel Moïse epi ki asasine l. Non! C'est pas un simple personnage, se pa yon pèsonaj òdinè. Kòrèk. Se pa nenpòt ki. Donk, c'est un président de la République. Se pa sèlman Ayiti k ap fè ankèt sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Men pa bliye tou, chak peyi k ap fè ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse ap mennen ankèt la swivan enterè yo. Trè enpòtan. E sa fè, madanm, mesye, si w pa gen Maten Deba, ou pral pèdi, ou pral pran nan konfizyon. Paske la, se la n ap di w verite a. Li nòmal wi pou se pa sèlman Ayiti k ap mennen ankèt. Paske la tou kèlkepa fò nou fè dè analiz konparativ apati de fè ke nou gen, apati de ankèt nou menm tou n ap mennen an Ayiti. Nòmal. Konprann byen madanm mesye. Men, avèk diferan ankèt ki genyen, ankèt agoch, ankèt adwat, sa ka menn mete n nan konfizyon, ou pa konn egzakteman sa bagay la ye, jan ke Josué toujou di l, ou ka ap la fwote avèk moun ki koupab la, epi li pa menm sou lis la menm, li pa menm legim nan soup. E dèfwa ou menm mande l èd menm. Wi, ou menm mande l èd, epi moun ki koupab la, vrè koupab la, li la sou tab la. Epi l ap ri w. L ap ri w. L ap ri w. Sa di ke fòk ou tande emisyon Maten Deba. Nou pral resevwa Jean Sam Oxelien. Oxelin. Oxelin, nou pral resevwa l la dan kèlke segond. Li deja avèk nou sou tab la. Men avan, yè nan emisyon Maten Deba nou te releye sa nou jwenn kòm enfòmasyon atè a, pèmèt la tout Esaü César, José Lexidor. Sa nou tande atè a, reyaksyon popilasyon an, klas mwayèn nan, klas pòv la, klas defavorize a, jan y ap reflechi sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, e n te di moun ki fè pati de klas boujwazi a, milat yo, fò yo fè trè atansyon. E pa manti m te bay non. E pa manti m te bay, e m bay yon kèlkeswa nèg ki se milat oubyen òm de koulè nan peyi a la defi. Voye gadyen lakay ou a al nan mache a. Mande l pou l al fè yon ankèt pou ou, pou l di w kijan pèp la ap reflechi sou yo. Epi lè sa w a rele m nan telefòn pou di m Louko Désir, ou te gen rezon. Men entèvansyon n te fè yè maten an tou, nou pa t jeneralize kesyon an. Jodi a menm jan popilasyon konnen kiyès nan klas milat la egalman boujwazi a ki fè peyi sa tò, fò n dakò wi. Gen de moun la ki fè pati de la classe de la bourgeoisie ki mennen lavi di nan peyi a, ki travay di nan peyi a, ki nan biznis nan peyi a, ki se de moun tou ki travay avèk popilasyon an, ki ede anpil moun nan klas defavorize a. Pèp la konnen yo tou. Avanse. Men gen de ladan nou tou fò n dakò. Se de mechan. Se de mechan. Si peyi sa te ka kraze, si se pou yo, enben yo pa bay Ayiti regle anyen pou yo, e moun sa yo, pèp la konnen yo. Se de moun sa yo m t ap pale yè maten. E se li ke m kenbe maten an tou, madanm, mesye. Paske, fò nou dakò e fòk nou admèt li. Kiyès an premye ki ankouraje batay de klas e de ras nan peyi a? M kwè se la classe de la bourgeoisie. Se sa klas de la bourgeoisie mete avèk klas siwo-libanèz ki vin jodi a ankouraje kesyon pwoblèm de ras, de ti nèg nwè, nèg anwo, nèg anba. Paske aprè lè Duvalier, nou vin enplike nan politik nan peyi a. Epi nou vin ap fè de politik sal avèk de ti nèg ki fè pati de la klas mwayèn, yo menm tou, ki konplis nou, ki vin fè ke jodi a, nou dakò pou nou antre nan dinamik pou nou kraze peyi sa a. Pèp la konnen nou wi. Men se pa nou tout anfèt ki jodi a, oke, ki pa kwè nan peyi a. Gen anpil moun la ki se boujwa, ki se klas, ki fè pati de la klas de la boujwazi, ki fè pati de klas ekonomik lan, ki fè pati de klas milat la. Gen anpil nan nou ke peyi a konnen nou goumen anpil pou peyi sa a. Gen anpil nan nou ke pèp la konnen nou travay di. Gen anpil nan yo tou ki viktim de lòt, de menm gwoup, menm koulè sa yo tou ki pa wè bagay yo menm jan, ki pa wè Ayiti menm jan. Yo viktim tou de anpil de yo. Sa vle di ke jodi an, li, fò nou pa wè l nan kad jeneral, non, non. Maten deba, n al tande bagay la, n al gade l, ebyen nou vin pote l sou tab la. Mentnan se nou menm ki ka konnen kijan n va jere l. Men jodi a, apati de asasina prezidan Jovenel Moïse la, m ap repete pou nou ankò. E pa tout nèg ki se boujwa, se pa tout nèg ki se milat k ap ka mache. K ap ka mache nan peyi sa pou kont yo. Se pa tout nèg, se pa tout fanm ki se boujwa, ki se milat. Paske popilasyon an gon jan li wè pa rapò a diskou prezidan te genyen anfas yon seri de moun ki anndan klas sektè prive dèzafè la, la boujwazi an patikilye. Ok, men sa pa vle di pou otan ke nou di ke yon nèg ki po lanvè, yon nèg ki po wouj, yon nèg kòmsi ki milat, pa ka pa mache nan lari. E pa sa nou di. Li pa jeneralize. Nou sèlman, nou sèlman, nou menm nou toujou pran lè devan. Nou toujou pran lè devan de la sèn pou nou eksplike jan bagay la ye. Se sa. Ok. Mentnan se nou menm k a konnen sa n tande a, avèk kijan nou menm nou pral konpòte n. Apreyande l. Ok. Epi pou n konnen kòman n ap fè kanpe pou n viv ansanm nan peyi sa. Paske peyi a, kit ou te milat, ou te boujwa, ou te eleman klas mwayèn, ou te fè pati de la klas pov, ou te fè pati de la klas defavorize, se viv pou nou viv ansanm. Klè. Maten Deba n ap toujou la pou n ba w verite a. Mentnan se nou menm k a konnen kòman nou pral kanpe nan peyi sa a, kòman nou menm tou, ok, n ap eseye konprann antre nou menm asasina prezidan Jovenel Moïse la. Jan m te di l talè a, moun k ap reflechi sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse la, ki deja lonje dwèt sou des leaders de l'opposition, du moins des secteurs de l'opposition, pa etone pou nou wè ke aprè ankèt la, epi nou vin jwenn ke pa gen okenn moun nan opozisyon an, ok, ki enplike nan kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Mwen di pa etone. Sa pa vle di li gen dwa pa rive non. Li gen dwa pa rive non. Men d'entrée de jeu, pèmèt la tout moun pa ka di ke se tèl tèl sektè de lopozisyon ki enplike nan kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Non, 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 non. Paske nan nivo ankèt la ap fèt la, enplikasyon diferan sektè nan ankèt la, ou poko konn kisa l ye. Paske, madam, mesye, jan nou mete l sou tab la, asasina prezidan Jovenel Moïse la, Poukisa mesye yo di DEA? Poukisa? Ayayay. Poukisa mesye yo di DEA? Atansyon, operasyon DEA. Poukisa? Fò n al gade, madam, mesye, si pa yon kesyon de dwòg ladan l tou. Ayayay, bay tèt ou klòch Louko Dezi! Fò n al gade, madam, mesye. E nou pral analize l la maten an la. Fò n al gade tou si pa yon kesyon de kidnapin ladan l tou. Fò n al gade si l pa yon kesyon de trafik dam. Trafik dògàn, enfliyans jewopolitik. Fò n al gade tou sa, e se sa n pral gade maten an ansanm avèk ou. Madam, mesye. W ap gade valè kout. Pran san nou pou n gade byen wi sa k ap pase la. W ap gade valè kout telefòn ki pase nan kad bagay sa, mesye. E blanchiman dajan. Se depi inè di maten ni Jovenel Moïse ni Martine Moïse ap rele tout moun wi. Depi inè di maten. Prezidan Jovenel Moïse de regrete memwa. La première dame de la République Martine Moïse ap rele tout moun. Anbasad amerikèn, tout anbasad. Depi a minwi 50 prezidan ap rele moun. Ap rele tout moun. Minwi 50. Depi minwi 50, prèske depi inè di maten. Lè l fin pale avèk konseye l la a minwi 45, l ap rele moun lè l tande bal yo. La première dame de la République Jovenel Moïse kòm prezidan ap rele tout moun. Ap rele tout anbasad, anbasad amerikèn, tout kote, lapolis, tout kote. Tout zanmi a goch a dwat, pa gen youn ki vini. Ayayay. Rete sou maten deba tande, m pral pale avè nou. M gen koze pou nou. Gen zen nan la repiblik wi. M tande, m gen koze pou nou. Ayayay. Rete sou maten deba. Jean Charles Moxelin kòman nou ye? E bonjou Louko. Nou konnen chak jedi nou gen gran mèt mistik la k avè nou. M salye Donk Jean Charles Moxelin. Elexidor, m salye Maten Tatout, konfrè lan. E m salye Ayiti. E Louko, m salye Egregò tè lan, malgre egregò lan dezakse. E m salye lakou yo, demanbre yo, lòj yo. E ankò yon fwa Louko, mwen salye w. Jean Charles Moxelin, gran mèt mistik, 33 zèm degre. Asasina prezidan Jovenel Moïse la, mistikman, jan yo tchake prezidan, sa sa vle di? Bon, e jedi dènye. Jan yo tchake prezidan, èske se yon sakrifis? Jedi dènye. Ki efè sa ka gen sou peyi a? Jedi dènye, jedi dènye n te fè yon ti rale e Louko, ou pa t la. E mwen menm avèk e Maten, avèk Lexidor. Yon prezidan ki mouri deyò pouvwa avèk yon prezidan ki mouri o pouvwa, se de aspè diferan. E dabò si le plan mistik, aprè tout deba n te fè, sòti premye revolisyon ki te fèt 1789, pou n prale nan premye gwo seremoni ki te fèt 14, 15 out 1791, pou debouche a revòlt jeneral dèzesklav 22 out 1791. E aprè tout pòt misik ki te ouvri, yon pakèt bagay pou n te peye, dèt kamik, sa n te dwe onore nou pa fè. Men gen anpil gran mistik, ni nan vodou, ni nan lòt òd inisyatik. E anpil gwo tèt te konnen ke pou n demare avèk yon lòt depa, fòk gen yon moun ki tonbe. E se yon prezidan pou l ye. E prezidan sa a, se pa yon ansyen prezidan. Se yon moun ki o pouvwa. Donk se pa yon aza. Non, se pa yon aza. Anpil moun te konnen l, anpil moun repete l. E m raple pandan m Nouyòk, pandan m Nouyòk, Louko, m t ap gade yon dam ki t ap eksplike sa nan emisyon, lè sa m pa t Ayiti. E. Donk kèlkeswa moun ki te prezidan te ka pase oubyen t ap pase. Bon, se Jovenel ki pase, men se te te gen yon prezidan ki te gen pou pase. Tout okontrè, depi sou Preval, anpil gran mistik ap veye. Y ap di, èske se pa Preval? Lè Mateli, èske se pa Mateli? E menas la te kòmanse sou Preval. Nou konnen Preval sove de jistès nan palè. Se pawòl sa pale lontan, men maten wi. Ke gon prezidan an fonksyon ki gen pou mouri sou pouvwa. Pou debouche avèk yon nouvèl è. Menm jan lè y ap pale w ère du poisson, ère du verseau. E Preval manke mouri de jistès, nou te konnen li. Wi, nan tranbleman de tè. Mateli pandan 2 fwa manke mouri. E Jovenel la pral mouri. Si n pral fè yon tematik de lanmò Jovenel, nou pral wè ke aksyon an, jan nou te di l lan, se yon aksyon politik ki gen yon konplo ladan l. Men sa k pase a, li mistik. Alò fenomèn nan mistik, men aksyon an politik ki mare avèk yon konplo. Kèlkeswa jan. Donk fenomèn nan mistik. Mistik, fenomèn nan mistik. Men aksyon an politik ki marye avèk yon konplo. Wi. Paske an astroloji yo di w. Nasyonal e entènasyonal. Wi. E an astroloji yo di w ke tout se planifye a lavans. Lavi, lamò, la nesans. Sa vle di. Il n'y a pas de hasard. Wi. Sa vle di lè w pral mouri yo te di w ap mouri mardi tèl ane. Dat la rive fòk ou mouri. Sa pa vle di fòk se mò bal pou w mouri. Ou ka mouri mò aksidan, aksidan machin, oubyen dwa se yon moun ki tiye w. Ou ka nwaye tou. Vwala. Ou ka swiside tèt ou. Men dat pou w ale a fòk ou ale. Donk, tout se planifye a lavans. E fenomèn mistik la, li tonbe sou prezidan Jovenel. Ou la. Men aksyon an, li politik. Donk, pa gen moun ki gen pouvwa sou kesyon lanmò, dat ou rive pou mouri a, pa gen okenn moun ki ka retade l ni avanse l. Tout se planifye a lavans. Paske an astroloji, yo di w il y a naissance, ke se kan le bebe pousse son premier cri. Non men pa bliye, pa bliye, donk Jean Sam, Jean Sam Oxelin, mwen menm pa bliye ke nou fè peyi a, menm entènat tout nou fè peyi a. Mwen rankontre de moun ki se de gran mèt sou le plan vodou, ki ka resevwa yon moun, li di entèl, w ap mouri nan 3 mwa, men li ka fè yon bagay pou mouri nan 6 mwa. Lè sa ou pral retade l petèt de 2 mwa oubyen de 3 mwa. Sa fèt nan peyi a. Lè sa ou pral retade lanmò moun nan, le pli souvan l konn gon efè segondè. M pral eksplike yon istwa k pase yon granmèt ki se bon zanmi m. Madanm mesye sa egziste wi. Pandan misye. Mwen viv li, mwen konnen l. Pandan misye pitit li lopital, madanm li rele l li di timoun nan mouri. Pandan misye lopital? Misye te nan lakou lòj la. Ok. E lè yo di l li mouri, e gon frè ki di, entèl, entèl, w ap ede moun, ede moun, sa k pase la pitit ou? Misye annik pran sapat li, se yon nèg ki renmen met sandal anpil, l ale lopital la. E misye mande doktè a pèmisyon pou l kapab fè yon bagay pou pitit li. Se pitit li, li idantifye li, manman an te anndan. Epi tou, misye fè sa pou l fè a. Aprè sa, timoun nan revni. Lè timoun nan vini, pandan l prale, l ap kite pòt lopital la, gon granmoun ki te ka petèt nan 60 oubyen pral nan 80 tan, l mouri. Ok. Donk li ranplase l? Li ranplase l. Li ranplase l. Se menm jan lè y ap pale de kama. Ok. Pa egzanp, sitwayen sa fè yon bagay ki pa sa. Donk posiblite pou ranplase yon moun nan kad yon lanmò. Pa egzanp, entèl pral mouri epi gon lòt moun ki pran lanmò a nan plas li. Li egziste. Wi, li egziste. Fèt la, alò bon, ou se yon moun, Pa egzanp, n ap pran egzanp de yon non. Nou di Pyè, pa egzanp. Pyè fè yon krim. Pyè fè yon krim. Krim nan tèlman grav, inivè lan di fòk li tranche. E inivè lan di fòk li tranche. E tout antite nan inivè la di, e ou la Louko? Pa egzanp, ann pran egzanp de Pyè. Pyè fè yon krim ki grav. Madam, mesye, prete anpil atansyon a sa k ap di la nan moman la nan emisyon Maten Deba. Pandan Pierre fè krim nan ki grav, inivè lan otomatikman l toujou tranche. Inivè lan. Epi tou l di bon, Pierre pral frape paske li fon krim, li vyole swa yon timoun Louko gen 5 an oubyen li fon krim. Fòk li tranche, fòk Pierre peye sa l fè a. Peye sa l fè a, eben. Kounye a Jacques menm ki gwo ponyèt antanke mistik, li di bon, malgre l konnen Pierre antò, li pral kouvri kama a pou l pwoteje, pou l pwoteje Jacques. Kounye a Pierre k fè mistik lan, ou gen dwa wè, li pwoteje Jacques oubyen l rekile lanmò l oubyen l fè santans lan pa tonbe sou li. Kounye a sa k pral pase Pierre ki fè mistik lan, li pataje kama Jacques la avè l. Avèk li, trè byen. Ou pataje kama a avè l. Paske ou menm antanke gwo nèg, ou konnen w pi gwo ke inivè. E sa k fè w ap wè, gen anpil nèg k ap fè mistik, ou konn wè nèg la gen yon lòt pwoblèm. Swa l pa gen kòb. Ok. Paske gen de kou nèg la ap devye, malgre l konnen moun nan Li pa ka gen kòb. Li pa ka gen kòb. Wi, ou pa konn wè gen nèg ki gwo mistik, poutan nèg la e kamyonèt l ap monte. Wi, se vre. Oubyen gen de travay nèg li mache sal. Vwala, gen de travay nèg la pa vle refize pou l montre grandè li, fòs li. Moun nan vini fòk li fè tèl bagay, li fè l pou yo aklame l, pou yo di entèl fè tèl bagay. Kounye a la menm, efè segondè lan, li pral tonbe alantou sou lavi moun nan. Vwala. Ok, madam, mesye, konprann byen. Donk, gen de moun ou wè ki se de moun ki trè mistik, de gran mèt mistik oubyen ki se wongan oubyen ki manbo. Epi ou wè ke moun sa toujou sal, lè mache sal nan lari. Pandansetan li se yon gran mèt, li gen gwo pwen, l ap fè moun fè kòb. Li gen gwo kapasite, l ap fè moun fè kòb. Ebyen se apati de sa ke Jean Moxelin rakonte la. Alò sa se youn nan pwen. Gen de bagay ke l pa ta dwe fè, ou di mwens gen de limit ke l pa ta dwe depase, e ke l depase yo nan fè mistik, vin fè ke sa vin gen yon repèkisyon sou lavi l pèsonèlman. Wi, wi, paske inivè la tranche. Inivè la tranche, trè byen. Paske pandan nou la, gon pakèt antite envizib k ap travay. Menm jan ou wè nan kò lame, chak moun gon misyon. Gen moun k ap travay lendi, madi. Menm jan inivè la, li gen travay li l ap fè. Donk li enpòtan pou moun pa frekante nenpòt ki moun. Wi, sa gen yon enpak mistik ladan l. Alò, nou te pale tou jedi an, Louko, de nimewoloji. Gon zanmi la ki te tiaske pou m te mande w sa, e 7 jiyè, e ke prezidan an mouri, setyèm mwa, e jou dat lan m kwè l te 7, wi, 7 jiyè, dat lan te 7. Wi, nou te di sa jedi. Wi, nou te pale. Lè w fè 3 fwa 7, li ba w 21. 2 plis 1 ba w 3, stabilite. 3, stabilite, epi nou nan ane 2021. Donk, èske gon, wè, wè. Li pa yon aza. Chif 7, chif 3, nou te pale de sa. Li pa yon aza, mwen menm avèk. E 6, 7 jiyè, li pran l deja. Li pran l deja. Nan kesyon politik. Politik. Mwen menm avèk DP Mateta, tout, nou te fon ti nimewoloji. E nou te di ke Jovenel, il est le cinquième président. Premye a, se te Desalin, non sèlman ki prezidan. Alò, senkyèm prezidan asasine. Wi, li pa premye prezidan ki asasine. O pouvwa. Desalin, non sèlman diferans ki egziste antre mesye sa yo a Desalin, non sèlman Desalin te prezidan, li te chèf deta, e li te yon anperè alafwa, ki diferansye l de lòt moun yo. Dezyèm pèsonaj la, e dezyèm pèsonaj la, m kwè se te Sent Sinasi Lekont. E Sylvain Salnave. Aprè sa, nou te genyen, twazyèm nan, se te Michel Leconte. Katriyèm nan, se epòk lokipasyon amerikèn, 28 jiyè 1915, Vilbrun Guillaume Sam. Guillaume Sam. E senkyèm prezidan ki se Jovenel, ki se senkyèm prezidan. E m kwè misye te nimewo 5 nan eleksyon tou. Nou te pale de sa. E lè w gade 5 lan, kisa l senbolize? Misye fè tout tan l o pouvwa, se batay sèlman. Batay. Chif la se yon chif de konba. Chif la ki senbolize. E misye nou mouri nan goumen. Wi, wi, wi. Si w ap gade kadav yo byen pou wè, fò w wè misye mouri nan goumen. Jean Bertrand Aristide, se pa t 5 egalman, Lavalas? 5. 5 kòk kalite. 5 kòk kalite. Donk w ap, wi. Wi, 5 kòk, wi, 5 kòk kalite. 5 ou 10? Non, 5. 5. 5. FNCD, 5. E alò, e moun ki gen. Wi, apa fò m pale avè w. Chèf eleksyon. Lavalasyen ke w ye, ou pale. Non, Lavalasyen ke w ye. FNCD, 5, nimewo 5, kòk kalite, avèk Evans Paul Kaplim. E de fèt, 5 sa, se anpil konba pou Jean Bertrand Aristide. Anpil goumen. Jiskaske l pran koudeta, donk, jisteman, se pou. Paske w ap wè 5 la, se konba nèt. Kore sa w di an, chif 5 lan. Donk, Jovenel Moïse, se te chif 5. E de fèt, li se senkyèm prezidan ki mouri, ki asasine, donk, o pouvwa. Donk, 5 lan senbolize konba, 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 konba. Se konba. Paske 5 lan, se le penta. Donk, li evoke yon etwal a 5 branch. Lè w pran yon etwal a 5 branch, w ap wè l gen 4 eleman ladan l, ki se air, terre, eau, feu. Ayayay. Senkyèm nan ki se, ki se etè. Ou konprann? E prezidan an nan diskou li, Entè o fe. Li te pale de dlo, tè a, solèy la. Ayayay! Epi moun yo. Ayayay! Donk. Medam, mesye, n ap eseye konprann, ok, n ap eseye konprann. E se sa ki Maten Deba. E se sa ki lekòl la tou. Se egzèsis sa ke nou fè chak jou pou nou fè w konprann pi byen reyalite peyi a. Ann avanse, E la, nou te di ankò, e Louko, èske e lanmò a pral yon defèt oubyen yon avantaj, alò sur le plan spirituel pou peyi Dayiti? Èske asasina Jovenel Moïse lan li ka pote yon bagay pou peyi a? Se sa? Wi, oubyen yon dezavantaj pou peyi a, sur le plan spirituel. Sur le plan mistik. Wi. Lè w gade dat misye mouri, lè w lè n analize sur le plan Paske nou te di isi a nan Maten Deba, pèmèt nou tout, e jis yon minit, e Sam, madam, mesye, nou te nou toujou di nan emisyon Maten Deba, kote ki gen mal la gen byen an. Ah wi, yo ye ansanm yo ye. E kote ki gen byen an, gen mal la. Mentnan, kijan asasina sa kapab sèvi peyi a? Wi, donk, sur le plan mystique et spirituel. Lè w pran 7 la, le chiffre 7, se chif de pèfeksyon li ye. 5 lan se konba, 7 la se pèfeksyon. Menm jan, lè w mete yon. Donk 5 se konba, 7 se pèfeksyon. Pèfeksyon li, 7 la. E misye mouri setyèm mwa, m kwè. Wi, setyèm mwa. Wi, setyèm mwa, setyèm mwa, setyèm mwa. E dezyèmman, e misye mouri 7. E m kwè misye fèt setyèm mwa tou, se pa jiyè, kansè. E misye fèt an jen. An jen. O fen jen. Misye fèt 6, misye fèt 6. Donk, lè w pran lanmò misye, e mwa l fèt la ki se e senbòl 7 lan, ki se yon chif de e de pèfeksyon li ye. Donk, si n pral analize l sou le plan mistik, menm jan gran mistik yo oparavan, vodouyizan, tout lòt moun yo, mason, gen moun ki fè kabal, ki t ap di ke e pòt ki pral ouvri an, lè n pral pran sou le plan mistik, jan misye mouri an, w ap wè gon martyr la, jan konfrè la sot ap di, gon martyr, gon martyr, gon martyr. Misye sakrifye. Sakrifye, wi. Ou konprann? Donk, e nou te di l semèn dènyè e maten, se pa atann ke se ane sa, ni ane pwochèn. Donk, lanmò a sur le plan spirituel, li se yon avantaj. Lanmò. Sur le plan spirituel. Donk, asasina prezidan Jovenel Moïse sur le plan spirituel et mystique, li se yon avantaj pou peyi a. Sur le plan spirituel. Ok. Sur le plan spirituel. Sa vle di ke lanmò sa kapab pèmèt ke nou dekole. Wi, dekole, men. Li ka chanje yon pakèt bagay. Wi, men kounye a la, jodi a la, nou dwe kòmanse jodi a la. Ok. Travay mistik ki pou fèt pou peyi a, pou n chita nan egregò peyi a. Ok. E apati de asasina sa a? Yeah, pou nou rejenere e lye mistik peyi a, pòt mistik sakre yo, demanbre yo, fòk nou kòmanse fè l. Donk sa, ou ta vle di ke san prezidan Jovenel Moïse pa ta dwe koule pou granmesi? Wi, lè fini tou, ban m Nou ta dwe sèvi de san sa pou nou te kapab. Kisa san ye dabò? Kisa san ye? San rejenere latè. Pa egzanp, lè gen lagè, dè milye moun mouri, ou pral wè ke li debouche avèk yon bagay. E se aprè lagè ou pral vin jwenn, m kwè dezyèm gè mondyal, ameriken pa t grann pisans mondyal. Donk, san li vin. San rejenere latè. Li vin pote plis enèji, li vin pote enèji. Wi. E si n ap fè yon retounen, lè m te pale de Bwa Kayiman loko, 14, 15 out, e nou konnen se Vixamar, Jean Baptiste Vixamar ki te sakrifye, se te yon san imen ki te pataje, se pa t kochon. Donk, w ap wè, lè yo pike misye, menm kote a. Esklav yo bwè san an. Gon van k dechene. Gon limyè ki limen. Gon pòt otomatikman k ouvri. Menm jan m te di, e semèn dènyè Louko nou di, si w lage yon vyann santi la, ou pa byen envite mouch l ap vini. L ap vini kanmenm. Ou vide siwo la, ou pa byen envite foumi ap vini. E menm jan lè w pike, depi san an. Nan kad yon sakrifis? Sakrifis mistik ankò, san an tonbe. Donk limyè a vini otomatik. Gon pòt ki ouvri. Men tout mesye yo te prese tou. Paske nèg yo te bezwen soti nan esklavaj. E mesye yo te prese. Pa t gen tan pou nèg yo al fè rityèl, fèmen pòt ki te ouvri Bwa Kayiman. Paske nèg ki soti Jeremi an pou l vini Bwa Kayiman, oubyen nèg ki soti Leyogàn nan, oubyen nèg ki soti Sen Michèl de Latalay pou l ale Bwa Kayiman nan seremoni an, li te di sa l fè l fè. Si l pa, si l pa, si l retounen y ap koupe pye l, y ap tiye l. Gen ki te tou deyò nèt. M gen de kesyon pou ou Sam ki trè enpòtan. E n ap mete l nan kontèks mistik ke n ladan l kounye a la, madanm mesye. Ok. Nou konnen maten deba nou pale a moun. Gen de moun ki kwè ke jodi a se fèt Jean Bertrand Aristide, ansyen prezidan de la Repiblik. Manman Jean Bertrand Aristide ki mouri a, se ta lanmò a ke l pran pou Jean Bertrand Aristide. Ayayay. E ke Jovenel Moïse ki ta mouri jodi a la, se ta lanmò a li pran pou Jean Bertrand Aristide. Ayayay. sòti nan sa? Bon, paske mwen m pale, mwen m pale an konesans de koz. Emisyon Maten Deba. Maten Deba. Mwen m pale an konesans de koz. Mwen pèsonèlman sa m pa konnen. Sepandan, pafwa w konn wè yon moun tonbe, li konn epanye yon bagay ki pral pase, yon evènman. Paske fòk se san, puisque le sang régénère la terre, e sak fè w ap wè gen anpil òd inisyatik, yo konn senbolize san an pa diven. Diven an senbolize san, paske san gen 2 enèji ladan l. Li gen yon enèji vital, li gen eleman fe a ladan l. Ou la? Donk konn gen moun ki viktim de yon evènman, se pou epanye yon lòt moun. Ou konprann? Sur le plan, m pran l sur le plan jeneral. Men, e ka Aristide lan, m pa vrèman. Men, anfèt, gen de moun ki pran lanmò pou lòt moun tou. Jan w t ap di l talè a. Gen konn fèt envolontè. Wi, de fason envolontè. Pa egzanp, Men ou pa ka pwograme sa? Ou pa ka pwograme sa? Talè, pandan m nan lari avè w, Louko, m wè yon machin ap vin frape w, m annik rale w. Pandan m rale w, epi tou, se mwen machin nan te Se ou menm ki pran lanmò a, trè byen. Men se yon bagay envolontè, m pa t al mouri pou Louko. Pandan m pral epanye Louko de danje an, epi tou, mwen mouri nan plas Louko. Ebyen, ok, ou di talè a, donk, Jean Max, Max Oxelien ke, Oxelien ke lanmò sa a, li ka pèmèt ke peyi a, donk, jwenn yon lòt vitès, pran yon lòt vitès, si nou konn kijan pou nou pèmèt li, anfèt, vin tounen yon opòtinite pou nou, sur le plan spirituel également, sur le plan mystique. Mentnan, lè w sakrifye yon moun, pa egzanp, yon moun ki mouri tchake, yon moun ki mouri nan aksidan pèmèt la tout, oubyen yon moun ki mouri pa bal, de plizyè bal, oubyen yon moun ki mouri jan nou wè l bandi yo fè l la, yo koupe tèt li. Apre lanmò sa, moun sa, ou pa ka fè avè l ankò, nanm ni oubyen lespri l, sa w ka fè avè l? Sa depan. Paske yon nèg pa egzanp Jovenel Moïse, yo pete 2 zye l, yo pete zye l, yo kase pye l, yo kase kòt li, kase ponyèt li, yo kase kou l. Gen 2 fason. Ki batay ke mò sa ka batay? Oubyen ki batay ke espri sa ka kontinye batay? E menm jan yon moun ke yo koupe tèt li, yo fin touye l, yo koupe tèt li, ke se swa yon ekspedisyon yo fè de moun sa, mistikman pèmèt la tout li fè aksidan, oubyen nenpòt ki jan, men lespri moun sa, sa l ka kontinye fè. Moun ki asasine l la tou montre ke l mistik. Si talè. Pa rapò a je l li pete. Wi, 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 byen si, byen si, byen si. Si lanmò, si lanmò a, si lanmò a planifye mistikman. Madanm, mesye, nou nan wo nivo wi la. Si lanmò a planifye mistikman, alò se mwen k ap reponn selon mwen menm, Jean Sam Oxelin. Si lanmò a planifye mistikman, mò sa a je l pete, ou pa ka fè anyen avèk, mò a pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen. Si w ap entèpele mò a, swa kabalistikman oubyen nan tab tounant, etsetera. Èske l ap reponn ou kareman? Èske l ap reponn ou? Non, kite m detaye pou ka. Alezi, alezi. Si l mouri mistikman. Men si mò a, pa egzanp, avan l te mouri, 2 je l te pete, oubyen l fèt avèg, depi w fè apèl avè l, l ap vini je pete, avèg. Men si se yon lanmò fizik, pa egzanp, m fè yon aksidan machin, si l pa melanje avèk mistik ladan l, si se yon lanmò fizik, menm lè je l pete, menm lè l kraze, si w rele mwen menm ki mwen la, mwen k ap vini. L ap vin nòmal. Se Jovenel k ap vini. Men pou ki rezon? Lòm gen 7 kò. Ou gen le kò fizik, ou sèlman la pou ba l manje, fè spò pou kenbe l an sante. Epi tou, ou gen kò astral la, se li ki pèmèt ou dedouble, e li ki pèmèt ou fè vwayaj astral. Ou gen kò eterik la, paske 7 kò lòm gen. Kò eterik lan, se li defans fizik la avèk mistikman. Sa vle di, on nèg k ap medite toutan, k ap fè de espirityalite, kò eterik la ki se yon defans pou kò fizik la, on nèg gen dwa fè yon mistik pou l frape w, kò eterik la ki vin aprè kò fizik la bloke maji a. Donk li vin rann ke w fò. Ou genyen le kò kozal, ou gen am nan ki kontwole enteryè a, espri a ki kontwole eksteryè. Donk se 7 kò ki redwi avèk kò sa n ap gade la. Chak moun la, chak imen gen 7 kò. Wi, gen fò ki gen youn nan kò yo ki pèmèt moun nan dedouble. Pa egzanp, moun ap sòti la, li pa vle moun wè l. Donk son kò an 7 dimansyon. 7 dimansyon. Trè byen. Youn pèmèt ou envizib, lè moun nan envizib la, se youn nan kò yo kouvri kò fizik la. Paske moun nan konn envizib, moun nan wè w li la vre, men kò a kouvri fizik la, ou pa wè moun nan, li envizib, li pase. Gen kò ki pèmèt moun nan dedouble, moun ki fè sa yo rele la metamòfoz, moun nan tounen tèl bagay. Sa se yon lòt kò. Sa se yon lòt kò ankò ki lye avèk kò fizik lan. E gen kò tou ki lye avèk sa yo rele le subconscient. E subconscient li menm li lye avèk lenfini. Pa egzanp, yon moun k ap panse, e de manyè objektiv, la konsyans objektiv, li fè yon mistik oubyen li di l vle tèl bagay. Sibkonsyan pran l, sibkonsyan al chache l vè lenfini pou retounen bay moun nan. Se sa k fè yo di w, la pensée est créatrice. Si w ap panse a povrete toutan, toutan, w ap rete nan pòv. Si w ap panse avèk byennèt, w ap toujou byen. Donk, lefè ke kò yo, lòt kò sa yo e kò fizik la ka detwi. E sa k fè lè w rele moun nan, se espri a k vini. Si moun nan lanmò a pa mistik. Se nan menm prensip sa yo pral di w ke lanmò pa egziste. E lè w avanse yon sentèz, ou pral wè an chimi yo di w ke e rien ne se perd, tout se transforme. Moun nan mouri, kò a pouri, w ap wè l tounen vè, li tounen cheni, cheni an tounen papiyon, papiyon an tounen chovsouri, se yon vi pèpetyèl. Donk la mort n'est que le passage d'un plan de conscience à un autre. Donk afè moun mouri epi se fini an, e pa vre? Non, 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 non. Elle n'existe pas. Vous écoutez Ou pral jwenn yon lòt kò ankò ki pral vini pou. Il y a une vie après la mort. Wi, non, dans le sens que la réincarnation. Pa egzanp, e frè la gon espri k pwisan sou li, li te trè pwisan, lè l ap reyenkane sou yon lòt timoun ki pral parèt, w ap wè l gen menm tanperaman, menm jan avèk sa yo rele la réincarnation. Se yon vi. Fon ti kanpe la, gran mèt Jean Sam Oxelin. Vous écoutez Matin Débat. Madam, mesye, isi Matin Débat. Pa bliye, nou menm nou la, se peyi a, e se edikasyon pa w ke n ap fè. Ki diferans ki genyen, vu ke n ap pale de kesyon lanmò, de kesyon espri, kò, diferan dimansyon. Ki diferans ki genyen ant lè yon moun mouri yo boule l, oubyen moun nan mouri yo antere l nan tè a menm, oubyen yo antere l nan yon kavo, bagay konsa? Ki diferans ki genyen? Non, lè moun nan antere nan tè a, lè sa l mistik. E sa k fè anpil paran aletranje pa dakò yo boule moun nan. Donk li ta toujou pi bon ke moun nan antere nan yon sèkèy, fouye tou mete l. Nan tè a. Li te sot nan tè a, l tounen nan tè a. E gen kote moun nan pa, gen kote w ap wè gen de granmèt ki mouri, yo vlope l, yo pa menm mete l nan Nan bwat la menm. Nan bwat la menm, yo annik mete l nan tè a pou fè yon sèl avè l. Mwen menm se konsa m ta renmen. E lè moun nan, lè moun nan brile. Mete m nan yon dra, fouye yon tou, mete m, epi mete yon ti plantil. Vous écoutez Matin Débat. Nan lakou lakay mwen Gonayiv. Je prezidan, si se yon bagay volontè. Fini chèf la. Si se, e anpil fwa tou.